Bondye beni nou. Kòman nou ye? Kòman ou pase sware a? Kòman ou pase jounen an? Kijan ou ye? Kijan ou santi nanm ou ye? Nou vini ankò ansanm ankò. Nou prale antre nan lapriyè. Nou pral priye Bondye nou an ki pa janm bouke. Nou pral priye Bondye nou an ki pa janm fatige a tande vwa nou. Dispoze kè w, dispoze nanm e lespri w pou nou kapab ale priye. Jodi an, nou prale priye pou kouraj. Nou pral priye, nou pral mande Senyè a pou l ba ou kouraj. Nan kèlkeswa sa w ap pase, kèlkeswa moman difisil, nou pral priye pou kouraj. So today we're going to pray for courage. We're going to pray whatever you are going through. We're going to ask God to give you the strength and courage to go through it because we need it. We need that. Nou bezwen sa. Fèmen je w. Si l posib pou ou menm. If it's possible for you, close your eyes. We're going to pray together. Let us go before our God, our Savior, Healer. Ann ale kote Papa nou, Sovè nou, Gerisè nou. Béni soit Dieu d'amour, béni soit Dieu fidèle en Jésus-Christ. Papa nou ki nan syèl la, nou beni non. Nou di w mèsi, Senyè, paske w diy. Nou di w mèsi paske w se Bondye k ap renye pou toutan. Nou di w mèsi, Senyè, paske ou pa pran konsèy nan men pèsòn moun pou fè sa ou vle, pou di sa ou vle. M apwoche nan prezans ou, Pè Sen, nan moman sa. Gen moun se a midi yo pral tande l, gen moun se aswè, gen moun se nan maten. Men kèlkeswa lè, Pè Sen, wa dè wa, yo pral tande priyè sa pou yo priye ansanm. Nou vin mande w padon pou yo. Nou vin mande w gras. E nou vin di w mèsi pou yo, Senyè. Papa, nou di w mèsi pou pitit fi e pitit gason yo. Nou apwoche nan prezans ou. Ou menm ki se twa fwa sen ki se fòs nou. Kantate a chante, li di ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se tout pou mwen. Senyè, m apwoche, Bondye, pandan ke lemond boulvèse, pitit fi w yo, pitit gason yo kapab dekouraje nan wout lan. Nou kapab dekouraje, nou kapab tonbe nan basen dekourajman. Men nou vin nan prezans ou maten an pou nou mande w tanpri, ou va ankouraje nou. Ba nou kouraj nan ou, Bondye, pou nou mache. Ba nou kouraj pou nou pèsevere. Ba nou kouraj pou nou sèvi w. Ba nou kouraj pou nou adore. Ba nou kouraj pou nou fè sa ki byen. Ba nou kouraj pou nou chanje, Senyè. Tout sa n ap fè, Bondye, ki bon, nou bezwen kouraj pou nou fè l. Paske mond lan pouri, Senyè. Moun kapab ri nou lè nou ap fè sa ki byen. Moun kapab pase nou nan betiz. Yo ka desann nou byen ba. Men Bondye ba nou kouraj pou nou sipòte tou, Senyè. Menm jan pitit ou an Jezikri lè l te vin sou latè, li te gen kouraj, li te aksepte pran soufrans yo kòmsi l te dous. Li te pran kouraj, li te pran Bondye soufrans yo, Senyè. E Bondye wa dè wa pou te ka libere mwen menm avèk chak grenn moun k ap tande Bondye. Papa, nou apwoche nan prezans ou. Bay kouraj avèk de pastè ki dekouraje avèk fidèl yo, ki dekouraje a legliz yo, ki dekouraje a ministè an. Bay kouraj avèk Bondye, chak lidè, bay kouraj avèk chak predikatè, bay kouraj avèk chak jèn fi, jèn gason k ap goumen pou fè levanjil. Bay kouraj avèk chak manman, chak papa, Senyè. Nou bezwen kouraj. Tanpri Senyè ankouraje nou a pawòl ou. Ba nou pawòl, ba nou kantik Senyè. Ba nou revelasyon Senyè Jezi. Ba nou bagay Letènèl nan mitan soufrans yo, nan mitan difikilte, nan mitan dlo nan je yo. Nou vin kriye pou nou mande w kouraj. Nou vin mande w fòs. Nou vin mande w pwisans. Mete kouraj nan feblès nou alelouya glwa mete kouraj nan feblès nou Dye fidèl mete kouraj nan feblès nou Dye damou mete kouraj nan feblès nou konsa non va glorifye glorifye an toutan senyè mèsi pou kouraj ke ou ba nou mèsi senyè paske ou se kouraj nou se fòs nou lè kè nou kase ou se tout pou nou. Nou beni non nou konte sou fidelite ou, Senyè. E se kri kè nou nou adrese avèk ou, dans le nom de Jésus. Amen. Bondye beni w, ke lapè Bondye avèk ou, ke gras Bondye avèk ou. Rete nan lapè, Bondye beni w, mwen renmen w nan Senyè a. Bye bye!